Nou pral kidnape l. Oh, n ap kidnape l, n ap mande pè a 200 000 dola pou li. Fò m fon ti kanpe nan mitan nou kapab. Alèz, alèz monchè. Èske n pa konnen se frè m nou ye ti mesye? Alèz monchè. Depi lontan. Ou konnen depi m vin nan baz, fò m vin blan ansanm avè nou, fò m vin pale. Men fwa sa m vini m pa pran anyen nan men nou. Ou konn sa n pral fè? Èske n konn sa n pral fè? Nou pral kidnape l. Oh, n ap kidnape l, n ap mande pè a 200 000 dola pou mwen. Bèl bras wi asosye. Talè m poko ka kontan. Kòman pou m kidnape w la Kalèb? N ap kidnape l. E sèl mwen gen kòm pitit wi. Ou bras li ye monchè, bras li ye frè. Kòm sa w di la? N ap mande l 200 000 dola pou mwen. Sa vle di l ap tou prepare sa la nan kèk. Ban m di w, ou di 200 000 dola sèlman, l ap fifty fifty. M vin dèyè bagay la wi. Kot sa t ap kite m nan? Kèt cheri bay lajan poko vini non cheri. Poko vini? Non. Oh sa t gen nan bagay sa? Li pa gen anpil bagay ladan non, li gon ti bagay kanmenm. Oh bon mwen m al avè l. Tout sa m jwenn m ap pran. Chèn sa m renmen l wi. Oh cheri. Jesus is Lord! Anben cheri sak pase menm? Oh m renmen tou, m pral ansanm avè yo, pa gen ankò. Anben wap tou kite bagay la cheri? Ou pap bezwen bagay la ankò? Sa m gen m pa bezwen non, wap rele m pou m vin chache l? Kòman m pa bezwen l non? Men men cheri ou vini e sa w fè w ale. Oh oh, hehe, sa m jwenn yo m pran yo, aprè sa m ap retounen. Anben ok, m ap tann ou, m ap tann ou. Dakò. Pa bliye sa m te gen avè w la tou non. Dakò cheri. Anben ok. Ouff, bagay sa bay tèt fè mal. 200 000 dola. Papa yo kidnape m wi papa. Bay tèt fè mal lè w panse de afè bay ti gason sa. Papa ban m di w yon bagay pitit bon m bezwen kòb wi papa m bezwen kòb pou m fonksyone ti jenn gason m ye. Kòman tout ou afè kòb la? Ou wè nèg parèt la pa pa yon sèl pa. Non m bezwen kòb pou m fonksyone. Malgre w pale ti nonm nan bon. Erè a deja fèt. Oblije w. Oblije w wi. M pa gen zaryen pou m fè ankò non. Ou konnen m ka flanke w yon pataswèl nan afè bagay mande kòb sa a. Sa vle di pa menm yon ti Ipolit ou pa ka lage nan men m. Menm yon ti Ipolit, sa Ipolit la te mwen, papa mwen. Se vrèman tris se vre bon. Ou te pale ak timoun nan, ou di l se dlo w ap bat pou w fè bè. E m te fè yon erè, dlo m pran se dlo lamè l te ye, dlo a sale, l p ap byen fè bè a, l ap sale. Li pa menm di w di goud non Christophe Pétion vin di w konsa Hyppolite. Sa pa twò di. Ki banm twò di? Nan ki travay m te ye? Nan ki travay? Bon, banm moutre w, banm fèk moutre w yon bagay. Kisa w wè ki anndan sa? Ou pa konn se dlo m ap bat pou fè bè? M pa ka fè zaryen ditou. Oblije remèt li si yo menm yo ta vle fè yon bagay. Bon, yo p ap fè anyen. Yo p ap fè anyen. Se tris. Ouf! Alò lavi dwòl, Letènèl. E bagay sa m pa renmen avè w la wi. Kòb la nan pòch, kòb la nan pòch, yo ba w pap bay l. Ou twò di, ou twò di. Ou twò di. M bezwen fonksyone ti jèn. Mache rakonte moun sou mwen. M pa vin konprann ou ditou non. W ap vin ba, m bezwen. Tout konsèy ou ba li, ou di l konsa ou se si ou se lòt bò l pa janm konnen. Se bagay. Ou plantasyon. E fè m fè tout wi. Fè ti nonm nan, m remèt li nan men w, lavi l nan men w, w a fè sa w vle ak li, paske m te pale li, li pa t tande, m pa gen lajan nan pòch mwen pou m bay, m pa gen 5 kòb jadan. Si m te gen yon ti kòb aprè midi a, pran m t ap pran m fè soupe. M pa gen anyen, 2000 konbyen dola, se bagay m pa espere pou mwen ankò. M pa ka fè anyen mwen. Sa ki te dezole dèyè sa e twa zole li ye wi.